Medam, wè lè ou pa ka ede pwòp tèt ou, ou pa ka reponn ak bezwen ou, ou vin jwenn yon gason k ap ede w, yon gason k ap reponn ak tout bezwen w. Li fè w konnen li renmen w. Ou menm, ou pa renmen l. Medam, chita nou pale ak moun sa tande. Wè lè w chita, ou pale ak moun nan, ou eksplike l. Ou pa renmen l. Ou wè l tankou papa. Ou wè l tankou yon gran frè pou ou. Li pi bon. Ou pa ta imajine valè dega ou evite. Wè lè yon gason renmen yon fanm tout bon, lè yon gason ap depanse nan yon fanm tout bon, li prè pou l fè nenpòt bagay. Nèg sa menm ka vin sikopat san ou pa menm rann kont, paske se renmen l renmen w, l ap depanse nan ou. Si ou pa fè l konnen ou pa renmen l pou fanm ak gason, ou fè l kwè nan ou, ou ka rive pèdi vi w. E l ka pèdi vi l tou. Nèg sa ka chwazi kokobe w. Li ka fè w konnen si ou pa pou li, ou p ap pou lòt moun ankò. Medam, an nou evite jan de bagay sa yo. Lè yon moun renmen w, ou pa renmen l, mete l alèz. Si moun sa chwazi rete pou l ede w, se desizyon pa l. Paske ou menm ou konnen ou te pale ansanm avè l. Medam, an nou repanse bagay yo tande. Antouka, al swiv mwen sou YouTube, Actrice Marlie, m renmen nou.